Johnny, a pa nan bib sa m te byen bezwen w wi. Èpès. Ah, yon vèsè m t ap li nan bib lan wi. Tout eseye m eseye chache konprann li, m pa t ka rive konprann li. M ap chache l ou ka eksplike m. Chache vèsè. Menm tifi sa ou toujou nan bagay bib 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 bib. Ou pa ka tann lè papa m vini wa fè l esplike w li. Poukisa nou pa pran yon lòt sijè a Johnny? Johnny, men vèsè a, nou te okipe tifi sa tande. Jan la gen kèk vye lespri k ap manipile l. Men Women 12, vèsè 2 a. Byen, e m wè ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Bon, sa ki atire atansyon m sitou nan vèsè sa, se ne vous conformez pas au siècle présent. M ta kapab di ke. Lè w pale de syèk prezan an, se kisa sa vle di? Non, syèk prezan se moman w ap viv lan. Ok, pa egzanp kounye a la, si n ta fè yon kalkil, nou ta di nou nan venteyinyèm syèk. Pa sa? Gen bagay ki alamòd kounye a, men dan le pase ki pa t alamòd. Donk sa ap eseye fè nou konprann, se evite antre nan nouvo bayo, nouvo stil, fason n pale, fason nou abiye, tout yon seri de bagay. Pa egzanp, jodi a, etanke kretyen, nou wè gen yon seri de vye stil k ap antre legliz, pou n evite yo. Lè w se jèn fi, ou gen yon jan pou w abiye, pou w pa egzajere, ou konprann, pou w pa ekspoze kò w. Lè w se gason, w abiye nòmal. Donk se sa, pa konfòme w nan syèk. Li pa sèlman nan abiman non, nan prèske tout sa n ap fè. Men tout sa nou wè ki alamòd, ki pa moral, pou n pa antre ladan yo. Tankou Johnny, si m byen konprann. Pa egzanp, m konn tande gen moun k ap di ke menm pantalon, gen relijyon ki pa dakò. Sa vle di, si pou yon moun yon bon kretyen, fòk ou pa met pantalon, si w met yon ti zanno tou, sa se peche li ye? Kesyon pantalon a zanno, m pa vle twò opine sou li. Men tout sa m konnen se ke, jan Labib di l, piga nou janm mete nou nan yon pozisyon pou n koz yon lòt moun tonbe nan peche. Dèfwa, lè medam yo met pantalon an, fòm yo ekspoze, li konn lakoz mesye yo, ou wè sa m vle di. Donk, se sa. Men, m panse ke, selon mwen menm, li yon pwoblèm yon kote, li pa yon pwoblèm yon lòt kote. Sa depan de stil pantalon ou. Bon, menm Faby, kesyon sa yo e papa m pou poze yo, e pa Johnny pou vin poze yo la. Ou pa ka poze Johnny jan de kesyon sa yo. Wa poze papa m yo lè papa m vini. Bagay pastorèl sa yo e pa lè Johnny vin la pou fè yo. Samy yo mwen konprann ou. Kèk vye lespri kap manipile w. Ok, ok, ok. Papa nou, papa nou pastè epi gad jan w ye, yon ti etid biblik ou pa ka pran san w pou tande. Tande byen. Non, frè Johnny, fòk ou priye pou li. Se pa sa, ou konnen, mwen te la nan moman an, epi li jwenn mwen, nou tap pale, nou tou pale de sa, men e pa anyen. Yon vèsè sa pa ka kreye pwoblèm. Ou konprann? Antouka, mèsi. Stop bagay sa pou mwen. Johnny, èske fònikasyon se peche? Bon, alò, fònikasyon se tout relasyon seksyèl avan le maryaj. Bon, biblikman palan, fònikasyon peche. Sa se vrèman vre, se yon krim li ye. Ale nan, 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 al vole sou kabann, al fè lago sou kabann avan maryaj la, li pa lojik. Ou konprann? Ou moute yon kabann, ap fè, al fè grimas sou kabann. Ou wè, moun yo e komedi y ap fè sou kabann la, youn nan. Konn fè lago sou kabann tou. Bon, sa pa vi. Ah, jodi moun yo konn fè lago sou kabann. Wi, wi, moun yo konn fè lago sou kabann, ou konn wè moun youn ap kouri dèyè lòt, eksetera, bagay, konprann mwen, yon ti ka dèyè youn anba, lòt la pase anwo, eksetera. Lago k ap fèt, vwala, non? Lago k ap fèt. Se bon, yeah. Wi cheri, m vini la m wè medam yo chita sou galeri a avèk yon jèn gason nan mitan yo ap krakakra ap griyen dan. M pa konprann, sa k pase? Kiyès sa menm? Youn nan m wè devan? Wi. Ah, zanmi medam yo, wi. Zanmi medam yo. Lè w pale de zanmi, de ki zanmi w vle pale la? Se zanmi yo, zanmi legliz yo. Zanmi legliz, men m pa bay medam yo zanmi legliz mwen. M pa ba yo zanmi. Lè nou wè yon moun vin legliz, sa pa vle di l kretyen pou otan. Sa vle di pase moun nan vin legliz, ou fè l konfyans avèk de pitit fi w sou galeri l chita la, ou pa di yon mo, ou chita la w ap gade yo. Men cheri, se paske l pa yon move timoun. Ou panse konprann antanke yon madan pastè, m t ap aksepte nenpòt moun rantre la, vin nan konvèsasyon avèk medam yo la? Men cheri, ou pa konn kè lòm nan. L'homme est méchant. Yo di le cœur de l'homme est tortueux, qui peut le connaître? Nou pa kab konnen l. Se Dieu seul ki konnen l. Sa vle di gen de bagay nou menm nou pa ka di l. Sa vle di fò n veye. Fò n veye, menm Bib la di priye veye. Sitou yè swa m fè yon vye rèv. M fè yon vye rèv yè swa, m reve gen yon mal chen blan ki vini k antre la. Li vole sou de medam yo, anplis li vole sou ou. Mwen menm? Yep! Epi anplis sa k pi mal la, pandan l ap sòti li fè 3 pil twalèt nan salon an la. Oh cheri, move siy. Sa vle di, ou konprann, Labib di nou dwe pridan. Pridan tankou yon sèpan, sa vle di nou dwe veye. Gen moun k antre lakay ou, fò w konn ki tip de moun li ye, ou pa konn kè l. Gen dwa vin la, se, ou pa konn objektif li, ou pa konn bi l, ou pa konn plan l, li ka gen yon plan byen detèmine petèt. Se pa yon move timoun non. Bon, depi w di m cheri, jiskisi m dakò avè w. Men, de tout menm, fò m pale ansanm avè l pou m konnen ki tip de moun li ye, si l ka kontinye zanmi medam yo ou pa. Dakò? Yep, mwen prale, paske mwen pral prepare m pou m ale. M gen yon priyè la m prale, dakò? Dakò, chè. Kote m ap pale la, m gon grangou 56 degre Celsius. Depi m lage m sot lakay mwen, m bout. Mwen ti m fon pase la. Yeah, paske m te fon pase la. Okontrè, talè m prale la. M pral ale talè konsa. Mwen konnen lè m anvi wè nou, se tankou lè m swaf dlo. Ou konprann? Ayiti. Ou konprann? Ou oblije chache wè. Yeah, lè m anvi wè. Hein? Men pandan m ap pale avè nou an la, m vrèman santi m kòmanse wè nou. Paske m se nèg ki konn endispoze lè m grangou. Dèfwa. Madam Mas, ale, à la prochaine. Ok. Oh chéri, mwen ta prale san ke ou pa anbrase m. Anbrase m deyò a. Ah, se pa ke m pa ta anbrase non, silvouplè. M te oblije pran yon ti tan. Nou reprann aprè? Dakò. Dakò. Bon vwayaj. Baby, konsa w ta prale pa menm di m menm? Zanmi yo, kote w pase w antre la? Ah cheri, sa w bezwen konnen? Wa mwen ak Sonam. Konnen m prè pou m fè tout sakrifis pou ou. Non epi moun yo anndan, si kounya, si ou imajine w si papa w wè sa la? Yo pap wè, pa gen okenn moun k ap wè. E vre? Wi cheri. Pa ke m ta prale m pa di w men twòp moun ap kontwole nou, m pa vle kòmsi pou w ta vin okouran bagay konsa, w konnen bagay la. Non, yo pap sispèk, pa gen okenn moun k ap sispèk non. Menm yon ti bo pa fè pou mwen menm cheri.